ti atansyon ke w bay yon gason, pi bon kado yon fi kapab fè yon gason, se ti atansyon, ti tandrès, sajès ou, e karès ou, ti kiss ke w ap bay moun nan, ti bo ke w ap fè pou li. Se sa m panse ki pi bèl kado yon fi te kapab bay yon gason. Alò, si ke ou pa gen lajan pou kapab achte yon ti kado fè moun nan, ou kapab achte yon bèl ti kilòt, ou konnen yon bèl ti bagay wouj oubyen nwa, sa depan de ou ki koulè ke ou renmen. Mwen menm m renmen ti koulè wouj, ou konprann, ou mete yon bèl ti koulè sou ou, epi ou ofri tèt ou kòm yon ti kado. Ou fè moun nan yon ti kado, nou pase yon bon ti moman. Bienvenue sur Femme Élégante. Femme Élégante se yon ti ribrik kote nou bay konsèy kijan pou kapab elve tèt ou ansanm avèk distenksyon. Nan ti videyo jodi a, mwen pral pataje ansanm avèk ou kèk ti ide kado ke ou kapab fè mari ou, boyfriend ou, zanmi ou, kèlkeswa zanmi gason ki nan vi ou la. Jodi a, mwen pote kèk ti ide kado ke nou kapab fè moun sa yo. Si ou gen yon ti tan, rete pou kapab enjoy ti videyo a ansanm. Hello friends, jodi a nou retounen ankò ansanm avèk yon lòt ti videyo pou ou. Si se pou la premyè fwa w ap gade m, mwen rele Philo, m ap envite w kounye a la pou kapab subscribe, pou kapab abòne sou chanèl mwen an, pou pa rate okenn videyo nou pataje. Sou chanèl sa, chak lè m gon ti tan, m fè efò, m pote yon ti videyo pou nou, pou nou kapab enjoy, m pote ti konsèy yo pou nou, pou nou kapab enjoy yo. M ap envite w kounye a la pou kapab fè sa, li p ap deranje w nan anyen. Ou jis fè li pou lè m pataje yon ti videyo, pou kapab konnen. Epi ou menm ki abitye gade m deja, mwen di w yon gran mèsi pou sipò w. Mèsi paske w pataje videyo yo, mèsi paske w like videyo yo, mèsi paske w ap ede m pwomote chanèl la, and welcome. Hello friends, Christmas is around the corner. Tout moun ap reflechi kisa yo pral bay zanmi yo, kisa yo pral bay frè yo, kisa yo pral bay mari yo, kisa yo pral bay boyfriend yo. Tèt tout moun cho, tout moun ap reflechi, yo pa konnen kisa yo pral achte. Li yon ti jan stresan vre, lè Christmas rive, ou ta renmen fè yon moun yon ti kado, w ap reflechi, ou pa konnen kisa pou w ta va achte. Plis lè w bay yon moun yon ti kado, sa vle di anpil sou pèsonalite w, èske se yon, ou menm se yon moun ki cheap, èske ou menm se yon moun ki gen gou, èske ou se yon moun ki konn chwazi. Lè w bay yon moun yon kado, moun nan ap gade tout ti bagay sa yo. Epi sa ka rann ou strese vrèman. Si se pou yon kado pou yon fi, li pa vrèman difisil, men lè se pou gason, li yon ti jan difisil paske gason li yon ti jan pou kapab jwenn yon ti kado pou gason. Se sa k fè m t ap reflechi, m vin ansanm avèk ti videyo sa pou nou semèn sa. M pral pataje kèk ti ide kado nou kapab chwazi. Alò ti kado ki trè elegan pou mesye yo, kèk ti bagay nou kapab chwazi. Si w renmen sa m pataje ansanm avèk nou yo, gen anpil nan yo nou konnen yo, men si w renmen nan sa yo m di a, ou mèt tou kòmanse e fè Christmas shopping ou depi semèn sa, lè m fin lage ti videyo a, si w renmen nan yo. Epi nou menm medam yo ki gen mari, m ap ban nou ti konsèy sa, depi w ta tande moun nan ta di ke li bezwen yon bagay, mete zòrèy ou alekout, pran bik ou, depi ou sonje l te di yon bagay ke l bezwen, ou ka tou ekri l, epi lè w pral kòmanse fè Christmas shopping ou, ou mèt tou achte sa pou moun nan, l ap byen kontan, paske li te bezwen l. Premye ide kado ou kapab fè mari w oubyen boyfriend ou, ou kab achte yon bèl sandal, yon seri de bèl ti sandal pou gason lè yo leve le maten, pou yo mete nan pye yo, kòmsi pou yo kapab mache andedan kay la, yon sandal ki vrèman konfòtab, anba l lis ki pap kenbe fatra, menm si andan kay la pa gen fatra, yon bèl ti sandal kòmsi moun nan kapab mache andedan kay la ki byen konfòtab. Epi tou gen yon seri de ti soulye bagay pou kote moun ki fè frèt yo, anndan yo gen ti eponj, ti bagay sa yo, kòmsi ou kab achte yonn nan yo, kòmsi k ap kenbe pye moun nan byen cho le maten lè l leve pou l kapab vire tounen andedan kay la. Gen de mesye yo ki gen ti sandal sa yo, yo konn rete la, yo achte yo depi lontan, yo kòmanse lèd, kòmsi ou ka fè moun nan yon ti kado konsa pou l kapab chanje vye ke l genyen an. M panse mesye yo ap byen kontan, paske dèfwa, jan m sot di la, ti sandal sa yo konn rete la lontan, yo lèd, lè w achte yon new pou moun nan, l ap byen kontan, l ap enjoy ti kado. Dezyèm ide kado ou kapab achte, ou ka achte yon bèl valiz, yon bèl sak valiz pou laptop yo. Gen nan mesye yo ki konn al travay ansanm avèk laptop oubyen iPad, kèlkeswa sa y ap pote a, si moun nan konn fè foto, yo pote kamera, yo pote liv, yon bèl valiz ki Ayiti ka pote liv, si moun nan pote jounal, bagay sa yo, ou ka achte yon bèl valiz konsa, kòmsi e moun nan ka mete laptop li, tout afè l ladan, l ap byen kontan. Gen gason yo ki gen valiz sa yo, espesyalman gon zanmi mwen youn ki gwo, men chak bout valiz la, epi valiz la la lontan. Sanble m pral fè efò pou m kapab achte youn pou m fè zanmi m nan kado. Gen enpresyon valiz sa gen menm 10 an la. So, ou ka fè mari oubyen boyfriend ou, mennaj ou, kèlkeswa gason k nan vi w la, yon seri de bèl valiz ki gen konbyen pòch, ou kapab fè moun nan kado ti valiz sa pou l kapab chanje sa l gen an ki gen 10 ans de cela. Dezyèm ide kado ou kapab fè mari w oubyen zanmi w oubyen mennaj ou, kèlkeswa moun nan, ou kapab achte yon AirPods, yon headphone, ou kapab fè moun nan kado, kòmsi ti bagay sa yo vrèman popilè kounye a, moun itilize yo lè w nan travay, ou ka mete l, w ap tande mizik, Kòmsi anpil fi itilize yo, gason itilize yo, ou kapab achte youn fè mesye a kado, fè cheri a kado. Alò, bagay sa yo, menm si moun nan genyen l deja, ou ka toujou fè moun nan kado sa paske yo fasil pou yo pèdi. Pa egzanp, m gen ti kouzen m nan, chak semèn oubyen chak mwa l ap pèdi AirPods li. L ap pèdi l, ou tande l bezwen achte youn. Ou ka te mete l la oubyen ou t ap mache avè l yon grenn tonbe, ou pa menm wè kote l fèmen, oubyen yon grenn gate, ou ka eseye fè moun nan yon ti kado konsa, l ap byen renmen l, l ap byen apresye l lè l ap mache oubyen l ap fè ti egzèsis oubyen lè l nan travay li ka chita, li mete l nan zòrèy li. Alò, ti bagay sa yo, AirPods yo, yo yon ti jan vann chè, e bagay ki ka vann nan 150, 200 dola, yo yon ti jan chè, m pa konnen bidjè nou, men medam pa twò cheap, pa twò cheap paske lè y ap fè nou kado, nou toujou vle se bagay ki vrèman chè, vrèman expensive, se yo nou vle pou yo fè nou kado. Alò pa twò cheap ansanm avèk mesye yo, si nou depanse yon 150, 200 dola, li p ap deranje nou nan anyen, sitou si moun nan bon pou nou, moun nan toujou take care nou, yo toujou pran swen nou, yo ban nou bèl bagay, tout sa nou bezwen, yo ban nou, kòmsi si w fè sa 2 fwa pandan ane a, tankou lè anivèsè moun nan oubyen tankou Christmas pral rive la, si w fè moun nan yon ti kado konsa, dayè gen anpil fwa se kòb a yo menm ankò n ap depanse. Si w fè moun nan yon ti kado konsa, sa p ap vrèman deranje w nan anyen. M panse si w fè moun nan yon ti kado, yon AirPods, l ap vrèman kontan, l ap vrèman apresye ti jès la. Alò, se pa kòmsi sa ou bay la yon bagay chè non, men se ti jès la ou fè a, se li menm ki enpòtan. Ti kado a mèt koute yon dola, men se ti jès la, se li menm ki enpòtan. Katriyèm ide kado ou kapab fè mesye a, si moun nan se yon moun ki renmen bwè oubyen se yon moun ki konn envite zanmi vin lakay li, ou ka achte yon bèl decanter, kòmsi bagay sa yo pou mete wine oubyen du vin, kèlkeswa sa l ye a, si moun nan konn bwè wiski, ou ka achte yonn, gen tout plizyè modèl nan yo, ou ka chèche sou Amazon, gen plizyè, gen tout modèl e yo vrèman bèl, ou ka fè moun nan yon ti kado konsa lè l envite zanmi lakay la, epi li mete du vin nan yo, bagay sa yo, ki vrèman fancy, trè elegan, ki vrèman bèl, ou ka achte youn pou moun nan, e pou n kapab bwè ansanm. Epi ou ka achte yon bon wine tou, ou fè moun nan kado yon bèl boutèy wine, ou chwazi kisa li renmen, kòmsi se zanmi oubyen si se mari ou deja konnen kisa l renmen bwè, ou ka achte yon boutèy wine, ou fè moun nan kado. Alò, m p ap ankouraje moun pou moun kapab bwè alkòl. Videyo a se yon videyo ki fèt pou moun ki gen plis ke 18 an. M p ap ankouraje moun pou bwè alkòl, m jis ap bay kèk ti konsèy de ide e kado yon moun kapab achte pou zanmi w, mari w, boyfriend ou, kèlkeswa gason ki nan vi w la. Senkyèm ide kado ou kapab achte pou zanmi w, boyfriend ou, ou ka achte yon bèl scarf oubyen yon bèl bone, bonèt, m pa konnen kijan yo di yo, avèk tout gan kòmsi ki vrèman match, ou kapab achte ti bagay sa yo ki vrèman bèl e ki de bòn kalite tou. Alò, pa achte koulè nwa, koulè nwa yon ti jan boring, li inivèsèl, tout moun gen koulè nwa. So, achte yon lòt ti koulè pou moun nan, m pa konnen, yon ti gri, bagay sa yo. Men pa achte nwa, paske nwa tout moun genyen yo, lè w achte nwa pou moun nan, li te deja genyen l deja. Men si w achte yon lòt ti koulè, kòmsi lè moun nan ap sòti, li kapab mete l, ki vrèman bèl. Sa se pou moun kote ki fè frèt yo, wi, yon bèl gloves, yon bèl ti scarf, yon bèl ti bonèt ki vrèman bèl, ki de bòn kalite. Sizyèm ide kado ou kapab fè mennaj ou, mari ou, boyfriend, kèlkeswa moun ki nan vi w la, ou kapab fè l kado yon bèl cell phone holder, bagay pou mete nan machin pou kapab itilize GPS, kòmsi gen nan mesye yo k ap fè Uber, k ap fè Lyft, yon ti kado konsa ap fè l trè kontan. Gen anpil nan moun ki itilize yo, fi itilize yo, gason itilize yo, men si w fè moun yon ti kado konsa, l ap vrèman kontan, kòmsi lè l ap travay, li mete telefòn li. Gen anpil nan yo ki genyen l deja, men w ka achte yon lòt pou moun nan, si sa l genyen an kase, l ap jwenn pa w lè w t achte a pou l kapab itilize l, sitou mesye yo m sot di sa a k ap fè Uber, k ap fè Lyft. Ti kado sa yo ap vrèman fè yo kontan, yo pa vann chè, 25, 30 dola, ou fè moun nan on ti kado konsa. On lòt ti bagay ou kapab achte tou, ansanm avèk kado sa, ou ka achte yon bèl ti temos, on water bottle yo, ou kapab achte youn, lè moun nan ap travay, kòmsi li mete ti dlo, dlo l ap toujou rete byen fre, li mete l nan bagay machin li, li kapab bwè. Lè w fè moun nan jan de ti kado sa yo, chak tan li rale boutèy la pou l bwè on ti dlo, l ap tou sonje w, paske se ou menm ki te fè l kado ti boutèy sa. Chak tan l gade ti boutèy la, yonn ki byen fancy, byen bèl, ou konprann? Ti bagay ki trè elegan, on bèl ti boutèy. Chak lè l pran l pou l bwè dlo, l ap sonje w, paske se ou menm ki te fè l. Setyèm ide kado ou kapab fè cheri a, ou kapab achte yon bèl bous, sa depan de ki koulè w vle, yon nwa oubyen mawon, ou kapab achte yonn ki de bòn kalite, ou m pa konnen konbyen kòb ou vle depanse, ou ka achte youn, sitou sa yo ki gwo mak yo, ou konnen mesye yo renmen bagay expensive, yo renmen bagay chè, ou kapab achte youn, yon kat holder, yon paspò holder, ou konprann, gason renmen ti bagay sa yo, gen nan yo ki genyen deja, men yo konn vrèman old, kòmsi ou achte youn pou moun nan ki tou nèf, ki de bòn kalite, kòmsi pou yo mete kat yo, pou yo mete afè yo, ti bagay sa yo, m panse moun nan ap vrèman renmen lè w fè yon ti jès konsa. Nevyèm ide kado ou kapab fè cheri a, ou kapab achte yon bèl kravat, yon bèl kòl, ansanm avèk socks, gen nan yo ki tou match, ki vini ansanm nan bwat, yon seri de bèl ti kado konsa, yo vann yo toupatou, si w ale nan mall la, w ap wè yo, bèl kravat, ou ka achte yonn, moun nan ap vrèman renmen, l ap apresye ti jès sa. Epi tou gen arèt, m pa konn kòman yo rele yo, si se arèt a kòl, m pa konnen kòman yo rele ti bagay ki rete kòl yo, m pa sonje kijan yo rele yo. Ou ka achte yon ti bagay konsa, kòmsi w fè moun nan kado, ki byen bèl, l ap vrèman apresye l, sitou ou ka gade nan kostim, nan vès yo moun nan genyen an, lè l ap sòti, èske l pa nan difikilte pou kapab jwenn kòl ki match ansanm avèk vès la, ansanm avèk kostim nan. So, si w wè moun nan konn gen difikilte pou l kapab jwenn yon kravat konsa, panse pou wè lè w al achte, si w ap achte kèk kravat, achte sa w wè ke l manke a, sa ke li ka bezwen lè l ap mete vès sa. L ap vrèman kontan ke ou te panse a li, ou te achte yonn pou li ki match ansanm avèk kostim. Dizyèm ide kado ou kapab bay cheri a, ou ka ba l yon bèl boutèy cologne, ou ka ale nan Macy's, kòmsi nan mall la, gen bon parfum sa yo, depi w ale nan mall la, nan Macy's, w ap jwenn tout kalite, tout varyete, sa depan de ou menm, kisa w renmen, kisa w panse moun nan renmen, gen moun ki renmen strong scent, gen moun ki renmen suave, sa depan, m pa konnen kiyès w ap chwazi, men depi w ale nan mall la, w ap jwenn tout kalite modèl. Si w fè moun nan kado yon bèl boutèy cologne, l ap vrèman apresye l, l ap vrèman kontan, kòmsi se ou menm k ap pral pran sant lan tou. Anyway, si w fè moun nan kado yon bèl boutèy parfum, sa p ap vrèman deranje w. Dizyèm ide kado ke w kapab bay mesye a, ou kapab achte yon kit bagay pou moun fè cheve, yon seri de bèl ti bwat kado ki vini, ki gen tondez, ki gen razwa, ki gen bwòs nan yo. Ou kapab achte youn nan. nan yo ki yo pa vrèman chè, ou kapab achte yonn ki vrèman bon, gen nan yo tou ki tou gen pwodui pou lè moun nan fin raze, lè l fin fè cheve l, pou l pa ba l bouton, ou kapab achte yonn pou moun nan pou l fè cheve l. Ou konnen gason renmen jan de bagay sa yo, sitou pou sa yo kòmanse rantre nan laj la, yo pa vle kite cheve, yo pa vle kite bab paske yo kòmanse blanch, yo kòmanse blanch, kòmsi ou ka fè moun nan yon ti kado konsa, l ap vrèman kontan, l ap vrèman apresye l, sitou si l gen bon pwodui ladan pou l pase lè l fin raze l, k ap anpeche l fè bouton. M panse l ap vrèman kontan paske l wè w t ap panse a li, w achte yon ti kado konsa pou li, l ap vrèman kontan. Sonje m di sa deja, yon ti jès konte, tout ti efò w fè vle di anpil, moun nan ap wè ke w ap panse a li, moun nan ap wè ke ou toujou sou kè l. Onzyèm ide kado ou kapab achte pou mesye a oubyen pou yon zanmi w, ou kapab achte, sa depan de ou konbyen kòb ou vle depanse, ou kapab achte yon sentiwon, ou kapab achte yon linèt solèy pa egzanp, ou kapab achte mouchwa, ou kapab achte yon mont, alò m pap di mont paske mont on ti jan expensive, mesye yo renmen mete mont ki chè, alò m pa vle di mont paske sèl si se yon mont Apple yo, kòmsi ki pa vrèman expensive, mesye yo renmen mete mont chè, m pap mete mont nan lis la, se paske m ap panse la m vin ansanm avèl, men m pap mete mont nan lis la paske mont twò expensive, mesye yo renmen mete mont ki chè, so m pap di nou pou n al achte mont pou mesye yo. Si w gen anpil money tou, sa depan de ou, si w gen anpil money ou ka achte yon mont ki expensive, but m pap mete mont paske mesye yo renmen mont ki twò chè, m pa kwè n ap al depanse anpil lajan pou nou kapab bay yon mont. Alò, sa depan de ou konbyen w vle spend, gen anpil lòt bagay ou ka reflechi. Douzyèm ide kado ke yon fi kapab bay yon gason. Alò, sila m panse li trè trè enpòtan. Best kado yon fi kapab bay yon gason se atitid ou, se tandrès ou, se afeksyon w, se ti kiss ke w ap bay moun nan, se jan ke w ap chouchoute moun nan. Alò pou mwen menm m panse se sa yo ki pi bon kado yon fi ou te ka bay gason. Alò si ke ou pa gen kòb pou kapab achte tout sa m sot di la, tout ti ide sa yo m bay la, ou kapab prepare w, fè w byen bèl, mete w yon ti jan, mete bèl ti bagay, bèl ti kilòt wouj, bèl ti bagay sou ou pou ka ba moun nan yon bon ti moman, nou pase an jwa, kè nou kontan, si se sa ke w ka ofri. Pou mwen menm, m panse se sa ki pi bon kado ke yon fi kapab fè yon gason, ti kiss ou ba l, ti afeksyon. Bon, se tout sa mwen te pote pou ou nan ti videyo jodi a. Mwen di w yon gran mèsi si w te fin gade tout ti videyo a. Ou deja konnen deja, si w te renmen videyo a, pa bliye ban m love la. Abòne si w poko abòne, subscribe si w poko subscribe, se trè enpòtan, se konsa ke ou kapab sipòte chanèl la, pataje videyo a ansanm avèk yon zanmi, yon fanmi ou panse ti videyo a kapab ede. Pataje ti videyo a kote w vle, epi ou menm ki pa t renmen videyo a, m ap di w toujou rete gade m paske chak lè m gen yon ti tan, m ap fè efò, m ap pote yon new videyo pou ou. Petèt lòt semèn mwen ka rive sou ou, kisè? Ebyen, bye for now, mèsi paske w t ap gade m. Bye!